Bonjou zanmi m yo, bonjou. Bonjou, bonjou zanmi m yo. Bonjou zanmi m yo, bonjou, bonjou. Jodi a n ap fè yon ti pale, n ap fè yon ti pale, n ap eseye e kèk bagay nan radyo an la pou nou wè kòman nou kapab rantre sou lèzond. E n ap eseye kèk bagay la pou nou wè kòman n ap avanse. N ap eseye kèk bagay pou nou wè kòman nou ka avanse avèk radyo a. Kòman nou kapab avanse. N ap tcheke, n ap tcheke. N ap di, n ap salye tout moun. N ap salye tout moun ki branche radyo an e ki n ap fè tchèk, n ap fè tchèk pou nou wè kòman bagay yo ap ye. N ap fè kèk ti aranjman pou nou wè kòman sa ap sòti, pou nou wè pwochèn fwa lè n ap avanse avèk radyo a kòman n ap fè l. Kòman pou nou fè l. Ok. N ap di tout moun bonjou, bonswa, kèlkeswa kote w ap gade live sa a. N ap fè kèk tchèk pou nou wè kòman nou kapab avanse avèk pwogramasyon radyo a. E jiska prezan, gen bagay nou poko fin mete oke. N ap gade pou n wè kòman nou kapab mete bagay sa yo oke pou n avanse. Paske nou pa ka rete gade, fòk nou avanse. Oke? Pou n avanse, gen kèk ti tchèk pou n fè. Oke? M panse ti tchèk sa yo ap bon pou nou fè yo, pou nou kapab avanse. E paske gen kèk emisyon ke nou vle fè nan radyo an, fòk nou mete tout bagay a pwen pou nou kapab kòmanse fè emisyon sa yo. Emisyon sa yo. E nou di tout moun bonswa, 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 tout moun, kèlkeswa kote ou branche Radyo Tele Esther Entènasyonal, n ap di ou ke nou gen anpil pwojè pou ou, kote ke nou pral avanse avèk radyo a. Ebyen, gen emisyon ke nou kòmanse planifye pou nou kapab difize sou Radyo Esther Entènasyonal. Men, jodi an, nou te vle fè yon ti pale de Zafèm. E mwen sonje, e tantann Stanley Toussaint te di yon bagay. Lè li te di l la, te gen anpil moun ki te kouri dèyè l, ki te di, A, ou pa gen dwa pale konsa, se paske kounye a w p ap mennen ki fè w ap pale konsa. Lè sa a, misye te di ke Gazzman pa konn chante. Sètadi ke gen anpil bagay lè nou pa konnen yo, yo ba nou yo, nou pran yo konsa, men se pa paske nou konnen bagay la vrèman. Men, apati de albòm Zafèm nan ki sòti an, gen moun ki di ke kòman fè e gen anpil moun k ap minimize lòt djaz yo, ki di ke kòmsi m ta di w tankou lòt djaz yo pa t janm fè anyen. Men, ban m eksplike nou yon ti bagay tou piti. Se tankou nou ann Ayiti, pa vre? Nou wè bilding Digicel la. Nou wè Teleco Pon Moren an, pa vre? Epi, kounye a la nou pati, nou wè gratsyèl yo Etazini, e nou wè sa yo rele bilding. nou wè sa yo rele building ki gen non building, sa k rele building nan, ou vin konsidere lè w te Ayiti kòmsi w pa t konn wè anyen. Se nòmal. Ebyen, se menm jan an, nèg yo te konn ba nou yon bann mizik tèt anba, ki pa gen ankenn fon, kòmsi ki pa devlope yon sijè byen detèmine. Kounye a la, nou vin konsidere ke nèg sa yo, lè nou vin jwenn albòm Zafèm nan, nou di, a, nèg yo gen lè, nèg yo pa anyen serye nèg yo te konn bay vre. Se tankou w pa t konn bon bagay, kounye a la w vin konn bon bagay. Se pa fòt pèp lan, e m pa vle kòmsi m ta di w pou moun yo pran sa mal, e se paske pèp lan gen bagay li pa t konnen. Lè nèg yo, avan nèg yo te konn ap lage albòm, bagay, eksetera, te gon epòk te konn gen albòm vre. Te gon epòk, nan epòk Misil 727, e lè, pa egzanp, omwen, oke, ou konn tande albòm Tropicana, ou tande Septen, oke, e ou di, bon, la a, gen mizik. Men, lè, pa egzanp, gon seri de ti djaz la, m rele yo ti djaz, menm lè w wè y ap fè bèl ti mizik, bagay, se son, men pa gen fon. Ou konprann? Se plis fòm ki genyen. Sa vle di ke se plis mizik ki genyen, men pa gen fon nan sa k ap devlope a, sa vle di nan sijè k ap devlope yo, pa genyen fon. Men lè, pa egzanp, ou pran yon mizik, e tankou Le Plein, tankou 100%, e tankou Dlo Dous, lè w pran mizik sa yo sou albòm Zafèm, ou vin di kèt, sanble sa m te konn ap tande yo gen lè, yo potko mizik, yo potko powèm, paske yon mizik nòmalman se yon powèm ki ap devlope avèk son. Oke? Men kounye a la, ki sa k vin pase? Pèp lan, li vin rejte e travay mesye yo te konn fè avan, e san ke nou p ap krache sou travay Arly Larivière, nou p ap krache sou travay Richie, men e nou vin wè gen kèk bagay ke nèg yo te manke. Lè nou vin ap tande e gon nouvo djaz ki vin prezante la ki rele Djapot, lè nou vin wè Djapot nou di kèt, semble-t-il que e gen pi bèl mizik dèyè toujou. Pa egzanp, lè n ap tande kèlke mizik de Djapot, nou di, a, bagay yo ap vini. Epi lè nou vin rantre nan albòm Zafèm sa, nou di kèt, gen bagay, gen bagay. E lè nou gade Anie Alerte, li te sòti yon mizik, mizik li an te kòmanse mache. A la minit ke Zafèm lage, biw, tout moun pa menm tande mizik Anie Alerte lan ankò. Gen nèg la ki te di y ap sòti albòm. Zafèm annik lage. Yo rantre albòm nan, yo poko sòti l. Sa vle di ke Zafèm pral fè nèg yo k ap travay nan endistri mizik lan pou yo fè plis travay toujou ke sa yo te konn fè. Paske kounye a pèp lan kòmanse kòmsi vin konn bon bagay. Oke? Sa vle di ke gen anpil bagay ke nèg yo te konn fè, pèp la vin konsidere ke sa yo potko mizik pou yo. Ou konprann? Se menm jan m di nou an, lè nou te Ayiti, nou te konn gade Digicel, nou te konn gade Pon Moren, Teleco Pon Moren, nou di gade bèl bagay. Nou konn gade Otèl Oasis, nou di gade bèl bagay. Men lè nou vin pati, nou vin ap antre nan otèl 5 etwal, nou vin ap gade yon seri de otèl ki genyen. Nou di, a, sa yo se bwat yo ye. Ou konprann, se menm jan avè mizik lan la nan moman an. Nou di, bon, si sa nèg yo te konn ba nou la a, se te mizik yo te ye, ebyen, yo potko mizik, paske se Zafèm ki bay mizik. Bon, se yon ti tchèk nou t ap fè jodi an sou Radyo Tele Estet pou nou te fè ti tchèk pou nou wè kòman nou kapab kòmanse avèk pwogramasyon radyo a. epi pou nou kapab avanse. N ap di tout moun mèsi, orevwa, a la pwochèn.